Nou fè anpil tan n ap pale de politik, n ap pale de kilti, n ap pale de mizik. Men anpil fwa nou pa mete limyè ak pwojeksyon sou jèn ki nan sosyete sa a k ap ekri sou motivasyon pou bay lòt jèn parèy yo konsèy oubyen ankourajman pou toujou rete aktif e milite trè byen nan sosyete a. Ebyen, medam, mesye, bonswa, bonjou. Sa pral depan de kilè w pral gade show sa. Yo rele m Timoleon Aldaï, se mwen menm ki prezante show sa ki se Aldaï Show. M ap resevwa sou plato m jodi a yon demwazèl, li ekri yon egzanplè ki se La réalité de la vie, men non li se Leconte Loriama. Leconte Loriama se yon ekriven ki trè, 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 trè konstwi nan tèks li yo. Nan sans sa, n ap pran yon poz, epi aprè n ap retounen pou ka wè joli demwazèl ki sou plato a avè nou. Mèsi, n ap vini! Fanatik Aldaï Show de retour après la première pause. Kounye a nou pral rantre nan manman sijè a. E youn nan bagay ki fè m du bien se paske m pa janm ban nou manti menm pou yon segonn. La a n ap gade Lòy Motivasyon. Bonswa Lòy, kijan w ye? Bonsoir Mesye Aldaï, sa vle mal e ou menm? Bon, trè byen, trè kontan. On sèl bagay ki epate m, se nivo frèch ou genyen sou plato a la. Ah bon? Gen anpil fanatik ki pral fè zuzu, ki pral fè Lòy Motivasyon avèk frechè ke ou itilize pou vini sou plato sa jodi a. M panse gen anpil moun tou ki tolere moun ou ye a. Lòy Motivasyon, ki kote ou jwenn non sa? Pou Lòy la li menm, se yon kouzen m ki te konn ap rele m konsa. Dat li retire l nan Loriama, dat li rele m Lòy. Epi mwen menm m vin transfòme l an Lòy Motivasyon, m mete motivasyon dèyè l. Apati de motivasyon, se sa k fè ke ou gen yon seri de tèks ke ou pwodui. An tèm de prezantasyon, prezante piblik la, di kiyès ki Leconte ki vin bay lòy sa a jodi a. Èske se lòy ki sou ak de nesans lan oubyen an tèm de prezantasyon biyografi? Ou pa bezwen timid, ann ale, la prezantasyon de lòy, ki kote lòy fèt, etc. Ok. Ankò, m ap di bonswa Mesye Aldaï e bonswa a ekip Aldaï Show e tout fanatik li yo k ap gade m la. Non pa m se Leconte Loriama Kamadia. Mwen se yon ansyen elèv Kaiser, ki se Notre Dame du Perpétuel Secours. Mwen se moun Port-de-Paix. M ap viv nan Grigri avèk manmi, papi, fanmi okonplè. E mwen genyen 3 frè epi yon sè. 3 frè, yon grenn sè. Sa vle di ou fèt nan yon fanmi ki gen, bon, 3 plis sè w la plis ou menm, sa bay anviwon 5. Wi. Ou fèt nan yon fanmi ki gen 5 timoun. Men malerezman, m se nèg ki gen plis chans sou latè, m fèt nan yon fanmi ki gen sèlman 3 pitit. M se dezyèm, ti frè m nan ki se Andy Haiti, se misye ki dèyè kamera la a, k ap fè tout bagay sa yo wè la. Epi yon grand sè m. Donk, m santi m genlè plis ere ke ou, hein. Ann antre non, ou se Lòy Motivasyon. Aprè tout sa ou fin di la yo, an tèm de prezantasyon endividyèl. Men ou se yon ekriven, w ap ekri nan sosyete ayisyèn nan. Donk sa vle di ou gen èv ou k ap titile oubyen k ap sikile anndan tout tèritwa. E kisa w konprann de literati? Literati a, m te kapab di konsa ke pou mwen menm, se yon bezwen. Donk, se yon pasyon, yon pastan, jisteman pou m ka fè rekonèt non sèlman ekriti m e vwa m, fason ke m kapab pale. Senp. Se, non, sa w di yo, yo ase enteresan. Men èske yon lòt moun pa ka konsevwa literati a nan yon lòt aspè tou? Wi. Pa egzanp, ki lòt aspè w panse yon moun ka konsevwa literati pou ou li se yon pastan? Gen moun ki ka menm konsidere l kòm yon lwazi oubyen yon distraksyon. A wi, men li enpòtan tou, literati a, m te kapab di filozofikman, se yon art pou yon moun ekri. Gen moun ki pran l senp e sèlman ekri, rien d'autre. E ki 3, ann di ki 3 aplikasyon yon moun ka aplike oubyen pwosesis pou li vin tankou yon lòy k ap fè ekriti an tèm de motivasyon? Kisa moun sa dwe renmen? Ou pa pral di m la se yon moun, a, premyèman, ou dwe se yon moun ki dwe pasyone de sesi, sela, ba, eksetera. Non, moun nan pa bezwen pasyone de anyen. Sof ke li t ap trè bon si chak jèn yo menm, yo ta li 2 a 3 paj liv pa jou. Paske afòs ke ou fin li yon liv oubyen kèlke paj, li kapab di ou kapab kreye pwòp mond pa w nan tèt ou. Donk, ou ka vin ekri pawòl pa w kounya, ou modifye bagay yo, tou sa. Ou kreye yon sansasyon, non sèlman pou detache w de ou menm epi pou rann aske lòt moun tou pran feeling tou. Oh wi. E dezyèmman, sa ki ka pote motivasyon lakay jèn yo tou, se paran yo. Donk, si paran yo ap soutni yo, y ap ba yo konsèy, m panse ke yo ka sèvi avèk yo pou yo motive lòt jèn parèy yo. An twazyèm pwen, sa m te kapab di, se rete nan bagay ki pozitif, nan bagay k ap sèvi w demen si Dye ve. Ki ka rann aske w ale pli lwen. Ann, nou kounye a la, nou, m pral poze kesyon sa a, medam, mesye, sou La réalité de la vie, ki se yon liv ke m estime tout moun nan lavi ta swete li, paske l pale de timoun ou, m kwè li rive nan peryòd adilt lan tou, se sa? Wi. Ok. Donk sa vle di yon moun ou gon debi nan eta de devlopman w imen pèsonèlman. Ou pral gade moun yo fiks pou reponn kesyon sa a. Kisa ki te pouse w, sisite w ekri La réalité de la vie epi ki siyen pa Leconte Loriama? Ah bon. Mèsi pou kesyon an. M kapab di sa k te pouse m ekri liv la, se fason ke m ap gade vi an. Non sèlman sou kriz politik yo, epi jan ke jèn yo yo menm, y ap, m te kapab di, y ap devlope. Non sèlman, jèn yo yo menm, yo pa bay ekriti yo ke valè. Donk, m te kapab di konsa, pou Pòdepè a, ou pa fasil jwenn yon jèn fi ki ekri vrèman. Ki ekri. Byen ke m konn kèlke, men. Eskize m san m pa dekoupe w, se pa fòt yo tou. Malgre parese a nan nou, men pa kont, èske gon bibliyotèk ki egziste, yon bibliyotèk piblik, oubyen tou èske gon andwa ki konstwi oubyen ki fèt pou sa? Anfèt, m kapab di non paske m poko vizite. Vwala, ebyen sa vin rann aske tou, sa vin rann aske tou gen yon parese enòm ki fèt lakay jèn yo, e anpil fwa tou ou jwenn nan moman la plis moun ki, majorite moun ki ap enterese de la lecture se plis ga yo, men ou jwenn yon minimòm nan fi yo ki ale. Wi, sa ladan l tou, men m panse ke Bibliyotèk la li menm, m te kapab di, pou mwen menm pèsonèlman, sa pa bay pwoblèm paske si yon moun anvi li, anvi gen anpil liv lakay li, byen ke konn gen moun ki soti Pòtoprens, vin fè dè vant sinyati, m panse se t ap yon opòtinite pou jèn fi a li menm pou l ale, wi, pou l achte yon liv. Ou vle montre m reyalite a, se pa paske, bon, ann antre nan prèske tit liv la, se pa paske pa gen bibliyotèk, men an vèti de sa w ap chèche oubyen sa w ta swete reyalize, ou pa bezwen al nan bibliyotèk pou w konstwi tèt ou kòm yon lektè, ou ka achte liv, ou konstwi tèt ou tou. Ah wi. Ok. Non sèlman konn gen liv an libète, liv an foli ki ap fè pasaj, tou sa. Ou kapab, m te kapab di konsa ke w ap ale senpleman nan vant siyati a, ou gen lajan, ou fè yo siyen liv la pou ou, ou achte l. Sa a sèlman se yon soutyen li ye pou moun nan, pou otè la ki ekri liv lan, Non sèlman l ap yon, m te kapab di konsa ke l ap yon konesans anplis pou ou menm. Pou ou menm k ap pral Oh wi. Epi ankò, plen kote ke yo konn alinye de liv. La réalité de la vie. Oh wi, yo konn alinye de liv pou vann. M panse ke si w anvi li, ou wè yon tit ki epate w, ou kapab machande liv la. Sa pa pwoblèm. Defini aspè yo pou nou. 1, 2, 3, 4. Kisa k pouse w ekri liv la? Sa ki pouse m ekri liv la, se fason ke m ap viv la, Ayiti. E pa tankou bagay ki pase m, men k ap travèse lòt moun. Tankou, m konn ekri sou bagay k ap pase Pòtoprens yo, Matisan, tou sa, bagay ensekirite, tou sa, m konn chwazi ekri. Donk, lè m ap gade de videyo, de mesaj ke swa yo kidnape yon moun, tèl bagay, donk sa vin fè enpak sou mwen e ke m tou ekri sou li. Donk, se apati ankò de liv de zot ekriven ki pi wo ke m li. Donk, m vin eseye modifye lè choz, m di si ke li kapab fè sa, mwen kapab fè l tou akoz de motivasyon m. Paske depi w vle yon bagay, w ap reyalize l kanmenm. Dakò. Jiska mentnan, m ka di moun k ap gade show a la a, swa k ap swiv nou an dirèk oubyen ki pral gade l, donk yo gen yon ide sou kiyès ki nan Aldaï Show jodi a. Ebyen la poz, la dezyèm poz byen antandi, m panse aprè n ap retounen. Ann di Ayiti, bla! Nou retounen ankò. Pa gen literati, se rantre dirèkteman nan sispens cho sa a. Lòy Motivasyon, èske ou konn fè manje trè byen? Wi. Ou men ki manje ou konn fè trè byen? Ban m egzanp yon manje ou konn fè trè byen. M konn fè diri, sos pwa, legim. Serye? Wi. Bon, malerezman, manje m pral ba w fè sou plato a la pou mwen la, ou di m ou konn fè sèlman diri trè byen sos pwa, pa gen pwoblèm. Ou pa pale m de bannann, ou pa pale m de patat, bouyon, ragou, eksetera. Bon, fanatik, jan m toujou fè l, m pral bay, èske ou konn kale bannann trè byen? Ah wi. Ou ka distrè w. Men fanatik yo pral swiv Lòy la, èske Lòy motivasyon se sèlman ekri li ekri, ann mete sa yo kèlke pa, m pa vle pou bagay yo tonbe, baw, baw, ok, fanatik Aldaï Show, ann di Ayiti, banm avanse sa yo Lòy, Mèsi. Ann ale la. Fanatik swiv demonstrasyon an. Men li. Lòy, aprè ekri ou konn ekri, aprè ekri ou konn ekri, m pral gade èske ou konn kale bannann trè byen. Fanatik Aldaï Show, swiv avèk anpil apresyasyon Lòy ki gen 2 grenn bannann nan men l ki pral kale yo, nou pral wè èske Lòy konn kale bannann trè byen lè lap fè manje oubyen lèl lakay li. Lòy, ann ale. E si se youn mwen kale? Menm kou 3 m pap ka baw ou, non wap kale yonn oubyen 2, m pa konnen. Sof ke depi w byen kale l, ann swiv, ann gade la, ann gade la. Non, non, si wap wap mete sou tab la pou kale, wap kale bannann nan fas mwen pou m wè èske, ann ale la. Ann ale la. Ok. Kouto a mou wi apredi. Kouto a mou men wap fè tout sak depann de ou. Fanatik m pral pran bannann nan pou m montre nou eske Ann ale la. Avan avan w kòmanse, avan w kòmanse. Nou wè? Eske eske se la a yo kòmanse? Se nou k pral di. Eske se la yo kòmanse ak kale bannann? Eske se nan pati tèt la yo kòmanse kale bannann nan? Ann ale Lòy. M panse gen anpil moun ki pral fè kòmantè. Ann ale, ann ale, ann ale. Ta sanble w ap mal kale. Ta sanble. Ta sanble w ap mal kale bannann nan. Kounye a la, ou pwal, ou pwal eseye swiv avèk anpil atansyon. Oke? Ann ale. Ta sanble w ap mal kale bannann nan. Non, m p ap mal kale l. Pandan w ap kale bannann nan, pandan w ap kale bannann nan tou, ki dènye fwa ou sonje ou ekri yon tèks e epi lè fini tèks sa se yon tèks ki purement santimantal? Ah bon? Mwen pa fasil ekri tèks pou moun tankou ke m konnen ke. Ou fin kale bannann nan? Non, m poko fini, m ap reponn ou. Ann ale. Pandan m netwaye bannann nan, se sa. Ann ale. Ou ta pral fè moun yo ri w la tou. Non. Wi, tèks. Yeah. M pa ekri tèks pou moun ke m gen yon santiman pou yo. E m pa panse se tèks la ki t ap solisyon an tou. M konn ekri yon tèks sou lanmou konsa konsa. Tankou yon bagay m imajine ki pa reyèl vrèman. Men se pa pou mwen. Sa vle di ou pa gen abitid ekri tèks santimantal pou moun. E gon atis ki pase de prezantasyon Pòdepè e ki fè anpil bagay avèk kesyon saksofòn. Misye rele Kendy, Kenzo, Kenza. Ki relasyon ou gen ansanm avè l? Ah bon, Kenzo? Kenzo se yon zanmi ke. Non, non, eseye gade moun yo pou di sa w ap di a la. Èske moun yo swaf tande sa la? Non, ou ka toujou ap kale ti bannann mwen, paske. Sa va. Fò mwen egzakteman l kale. Wi. Kenzo li menm se yon zanmi pou mwen, yon konseye. Se youn nan moun ki te ban m sipò pa l lè vant sinyati m nan. Li te kore m nan anpil bagay akoz de pèfòmans li e èd li nan kèk travo. Donk se yon zanmi. Yon zanmi trè senp e jis zanmi. Wi. Ki lè w di zanmi? Kisa w vle di? Amitye! Ou jis lage bagay la sou mwen konsa. Amitye! Ebyen moun yo pral omwen gen yon lide paske ou te gen yon amitye avè l. Amitye, padon, amitye amikal. M pa kay di, kot son S sa prale menm? Wi, Lòy, lè w ap ekri, ou ekri liv, pa egzanp, La réalité de la vie, donk, ki son yon mini dokiman, antre entwodiksyon, devlopman, konklizyon yon tèks, kisa ki plis enterese w? Lè 3. Lè 3 poukisa? Paske si gen yon entwodiksyon, fòk gen yon devlopman. E si gen yon devlopman, fòk te genyen yon konklizyon tou. M panse ke si w ap ekri yon bagay, ou wè entwo a, ou pa wè devlopman, konklizyon, e kòmsi w pa t ekri anyen. M pa gen pwoblèm ak sa. Men kounye a, kisa ki plis enterese w? Kote w jwenn feeling lan nan ekri, lè w ap ekri? Èske se nan devlopman? Poukisa? Paske se la m dekòtike tout bagay yo, tout sa m anvi di yo. E kisa w ka di an gwo kòm jèn k ap viv nan sosyete sa a e sou fenomèn sa a ki se seksyalite? Ki kòman w ka pale de seksyalite, kòman w konprann tematik sa a? Seksyalite a li menm, m kapab di konsa ke se yon inyon li ye. Inyon. Malgre ou pa byen kale bannann nan. Ou wè? Bannann nan byen kale wi. Ou ka avanse l pou moun yo wè li byen kale. Ann ale. Yeah, m ka konprann seksyalite a tankou inyon de moun, e de moun ki mature, de sèks diferan, donk maskilen, feminen, tout sa. E li kapab di ki pral atenn yon pwokreyasyon, donk ki pral, ki prè pou fè yon timoun, tout sa. Donk se konsa ke. Ou konsevwa tematik la, ki pa pwoblèm ditou. 1, 2, 3, 4, si toutfwa yon moun ta swete konsome oubyen viv èv ou, sa w genyen ki disponib, kòman yo kapab fè pou yo jwenn yo? Si tankou yon moun bezwen liv lan, li kapab pase nan lakou Kolèj Notre Dame de Dieu Secours ki se kay sè an Port-de-Paix, oubyen li kapab pase isi a nan Adelaide Show. Pa de pwoblèm. Li kapab ekri m tou pa rapò a paj mwen ki se Réalité de la vie, Lò Enspirasyon, oubyen li kapab ekri m sou Instagram, le compte Loriama 2002. E kont pèsonèl mwen sou Facebook tou, se Le Compte Loriama. Pa gen pwojè k ap vini aprè La Réalité de la vie? Wi, gen pwojè k ap vini, men yo toujou di w konsa ke pa pale de pwojè w, jisteman kite lè l reyalize pou l fè bwi. Avan dènyè kesyon, pandan w ap ekri liv, bon, La réalité de la vie se pa yon liv ki gen rapò avèk santiman ditou, men se yon liv ki pale de la vie etc. Èske ou poko janm ekri yon tèks epi sa rive w ke ou sonje le passé, yon moman ou te viv avèk yon moun ki te trè chè, ki te trè trè bokou pou ou nan lavi w? Wi, mwen ekri. E kòman ou viv, kòman ou viv li? M te kapab di konsa se tankou se reyalite a, kòmsi moun nan te toujou la. Kòmsi moun nan te toujou la. Èske sa vle di tou, si moun nan refè aparisyon l, w ap padone l pou nou rekontinye? Rekontinye? Wi, paske m di se yon moun ki te nan vi w. Ki te nan vi m? Wi, swa zanmi, amitye, eksetera. Waw! Alimèt pa pase de fwa. Oh Bondye, alimèt pa pase de fwa, li pase yon sèl fwa. Yon konsèy Lòy pou nou fini ansanm avèk show a, pou yon jèn nan nivo w, ou se yon moun ki trè jèn, ki ta swete pran liy sa, ekri liv, ekri motivasyon, kisa l t ap ye? Pou jèn yo, M ta swete nou toujou bay rèv nou dwèt jiskaske li ejakile siksè nou. Oh my God, sa se la poésie la. Oh wi, se yon motivasyon kanmenm. Se pa sa w panse a. E tou ban m yon 5 fraz ou fè nan kesyon motivasyon, nan konsèy w ap bay la. Ok. Mwen gen yon motivasyon ki di, tout sa w fè san reflechi, l ap ba w yon rezilta pou w reflechi. Gen eksperyans se pa sa ki rive w lan, men se sa w fè avèk sa ki rive w lan. Se pa tout lè ke ou dwe goumen avèk fòs, men ou dwe goumen avèk lespri w tou. Ou dwe itilize l. Il faut utiliser l'esprit parfois. Wi. E. Wi, se tou, se tou. Dakò. Ça va. Ebyen, se te yon plezi pou m te resevwa w sou plato a Lòy Motivasyon. M espere ke tout moun yo al swiv ou sou rezo sosyal yo, Lòy Motivasyon Facebook, epi toujou ani e abòne ansanm avèk Aldaï Show, Varyasyon 509, YouTube, Facebook. N ap travay nan jou k ap vini yo pou n disponib sou lòt aplikasyon yo. Mèsi, se te yon plezi.